ti mizik sa a pou mwen, man. PJ. Hey, yo, Earth. I feel you, baby. Yeah, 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 yeah. Flav. Yeah. Se sou Facebook ke nou kwaze, n kòmanse dyaloge, konesans vin fèt, kounya bèl ti blag ap tonbe. Nou vin zanmi tèlman n pa ka fon jou san n pa pale, m adikte, tout kòb mwen pase nan cybercafé. Ou fè plis efè sou mwen ke menm nèg mwen, mennaj mwen bò kote m, men se ou m ap tann pou tèks mwen. Pawòl ou so sweet, m anvi w leve wòb mwen, m anvi w gad anba mwen, fè m bliye bout kay mwen. Tout nan nwit. Ah, la, se ta fon ti chat la? Eh wi. Apre ti estrès. A kiyès ou pral la kounya? Ah, bèl ti mennaj mwen gen lòt bò la. Lòt bò? Aha. Bèl bagay. M montre w foto l. Ou wè? Bèl machin, ou wè sou bèl machin l ap woule lòt bò a la? Ou wè? Mennaj ou? Wi, poukisa? Lòt bò ki bò l ap viv la? Lòt bò, lòt bò. Ou pa konn lòt bò, New York. Bebe, banm di w, banm di w. Hey, pitit madan Jean François ou menm. Ti nèg ki konn ap mache ansanm avèk ti mesye ou bay blag. Kòm ou pap mache, ou sèl chita lakay. Kisa? Epi m gentan voye foto toutouni ba li wi. Ti nèg la di m konsa l pral voye ti kòb ban mwen nan jou yo, epi m voye foto toutouni ba li wi. He he. Ou fè kisa? Ou fòl menn! M sezi. M pa t panse sa. Kounya mesye yo ap wou, kounya mesye ap wou e. Ou konn sa k pi bèl la menm, m fè manzè konnen se lòt bò m ap viv. Epi ou konnen dènye photoshop m te fè avèk machin, machin m te prale sou nèt la. M mete m dèyè machin sa, m poste m, m poze m, kounya manzè kwè menn se machin sa se pou mwen li ye. E anplis tou, Machin vwazen an, bòs, bòs Remi. Machin sa, m te fè yon foto m poste ansanm avèk li bagay sa yo. Manzè kwè menm. E m fè manzè konnen demen se m ap voye yon ti wèstè pou li. E lè manmzèl vin konnen se la an Ayiti a w ye, lè l konnen w ap viv sou katye a, kisa w pral fè? A monchè! M ap blo manzè. M ap blo l. Blo l? Wi. Kòman blo l? Avè foto toutouni sa yo. M ap bay manzè presyon, m ap di l konsa ke m ap pibliye foto sa yo sou Facebook. Si l pa ban m yon ti lage monchè. M ret kwè ke sosyete a p ap kontan avè w lè w fè sa. A monchè men. Ti w pou yon dènye moun monchè. A monchè. Konsa ou manzè ou konnen, yon timoun ki kache lakay li, lè yo sou katye ap pran pòz, yo pa vle pale avè w. M ap blo manzè menn, m ap annik filtre foto sa yo sou Facebook, voye l ba tout moun katye a pou yo wè l, ou konprann sa m di w la. Wi dat sa. Kòman ou pral pase a paran l menn? A monchè, m pa dot kè, m poze m. Ou zanmi m menn, m pa ta renmen wè mal pou ou, ou konnen bagay pou w pa fè a. Wal voye, depi kou pito ou gen rekonèt li ou gentan voye kou foto kò w ba li kounya. Gade, ou seri ti mesye nan lari a, se sa yap mache fè, pran foto ti medam yo, epi al pibliye yo sou Facebook wi ti. Pran lele m pran kase met. Wi menn, jwenn m. Oh, men mwen ap rele m. Wi, alo cheri. Alo. An se sa w fè m? Ou ban m tout manti sa yo, ou di m se lòt bò w ap viv epi w se la nan Ayiti a w ap viv. W ap peye m sa trè chè tande. Ey, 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 kontwole bouch ou tande, kontwole bouch ou. Ok? Kontwole bouch ou. Gade, ou konn sa m ap fè? Pou fin akonpli misyon an, ou konn sa w ap fè? A 7 è diswa, m ap tann ou devan gwo legliz advantis la. Ou deja konn, ou bon konn zòn nan deja. Yo gentan ba w enfòmasyon tout bagay. M ap tann ou devan gwo legliz la, w ap vini pou fin akonpli misyon an. Sinon, si w pa fè sa, ou wè foto w yo, m ap filtre tout sou Facebook. M ap voye tout sou Facebook pou yo kapab wè ou. Oke? Epi that's it. Pa rele m sou telefòn nan, m ap tann ou. Bye. Kisa? Sa gen la, sa gen la. Sa genyen? Ti nèg la t pral pibliye foto m sou Facebook. Sa m te di w? Sa m te di w? Se yon vagabon fini l ye wi man. Bon manman l ap travay, ap redi travay, se sou kont chabon manman l yo l ye wi. Epi l te gentan lòt bò, l ta pral voye kòb pou ou. Sou ki kòb li ta pral voye la pou ou? Hein? Pral gen transfè, e mwen menm m te gentan gen espwa yon 10 dola ladan. Machè, fò w panse menn, ou voye foto kò w ba nèg la, kounya men. Nan ka sa kisa w ap fè? E l rele m, li di m konsa ke si m pa al kote l, l ap pibliye foto yo sou Facebook. Kounya sa w ap fè la menm? Sa w deside fè paske imajine w, ou se yon minè, manman w ak papa w deja tou di yo tiye w deja. Ay, si misye ta va al pibliye foto w la, ou pa konnen ou menm ou nan pwoblèm ansanm avè manman w ak papa w? Hein? E vagabon sa li pa pè prizon. Li pa pè prizon paske li tonbe nan prizon li menm plizyè fwa deja. Sa w pral fè? Ou pral lakay li?